menm lakay la ankò. Bagay pa bon pou ou lakay ou? Fò m kite madanm mwen pou chak. Depi dimanch bagay pa bon pou ou? Yo pa peye m nan travay la men. Fò m kite madanm mwen pou chak la. Depi maten madanm mwen mwen. Mwen jodi a la bòs. Bèl manje k ap fèt lakay la. Bèl manje bòs. Mennen madanm mwen lakay la ansanm avè m. Lakay ou. Bon m di w manje k ap fèt jodi a la lakay la. Jodi a la se pou m byen manje men. Kite madanm mwen. Poko rele monchè, poko rele mwen k ap mennen w, ou konprann sa m di w la? Se mwen k ap mennen w. Depi maten pa pran anyen, ba, ti mesye lakay la. Tèt kabrit pa, ah ah! Tèt kabrit wi. Malgre sa e pa fèt ki genyen non, kòm se jou dimanch e konsa nou manje lakay la baz. Sa w di m la? Byen manje baz, byen manje nòmalman, ah! Bon w ap pale de mebèl, tout iglou bagay nèt nou manje. Kòman lakay ou? Kado. Bonswa. Kado sa w fè m la? Ou vin dèyè m bay manje a cheri? Gwo jodi dimanch lan, an e lè w vin chita w ap pran plezi w, pou mwen m panse e pwason m ta pral kite, ou t ap kite lakay la pou m al fè wi. Hein, kòman sa? Gwo jodi dimanch sa la Kado. Manje a gentan kwit? Ebyen nou bay manje. Hein, ou pa kite pou Frandy non? Gwo jodi dimanch lan ou pa kite kòb menm. Kòman m pa kite anyen an? Ak kisa m sanble? Fèzè vre baz. Fèzè w ye baz. Non. Ou wè m grangou kounye a w di w gen pakèt manje lakay kounye a men madanm an kounye a. Fèzè baz. E bon, e bannann nan ki anba tab la? Te gon tèt aran anba kouvèt la, m pa konn si rat pran l. M pa konn si rat pran l, men te gon tèt aran wi. Tèt kabrit la ki tèt aran. Moun ki te di yo t ap kwit kabrit lakay la. Gade pa fè m kaka pou sa w wè m fin la, ou wè m fin pa tèt aran. Bagay ki fè moun cho. Bannann bon bouyon wi Frandy. Pale pale ou pa pale pa fè bagay non. Ou tou gen manje lakay ou k ap fè tèt kabrit prepare pa manje m bay manje pa konn Genlè gaz la kale. Gade m di w gwo jodi dimanch lan, m bezwen kòb pou m fè manje. Ou pa kite anyen lòt bò a menm. Men pou ala e pa gaz la ou di kale? Sa a Kòb pou la gaz. Men. Alimèt pa gen? Wade, w ap pran 50 goud nan sa. Pou achte alimèt avèk sèl. Kòman pou achte alimèt avèk sèl la? Li te di w manje a gentan toufe wi bòs. Manje a gentan toufe wi. Yo ta bay epi fè salad. Ou wè m di w la 100 goud. 50 goud. Men, ok. Diri a l ap ban nou diri a. W ap fè yon ti bouyon. W ap pran 50 goud. E w ap achte 15 goud farin pou fè bòy. Tèt aran anba kouvèp la, m pa kwè rat te gentan pran l. E yon ti lay, yon ti bè pou bòy la ka molas molas. Ou konprann? W ap manje bòy. Tèt kabrit ou te di m ou gen lakay ou, tèt kabrit la jwenn m ap manje sòs pwa ou te di m lakay. Pa vin pale m de bòy. Dja, w ap vin di tèt kabrit la. M fout gen restoran lakay m. Fè bouyon an dekwa, achte yon ti patat, yon ti patat. Wè, lè w fin achte ti patat la, fè bouyon an dekwa, mete dlo. Bon, konbyen mòd nèg sa cheri? Konbyen mòd nèg sa? Yo, poze tande papa. Gade kaka mesye. Men poukisa? Men, w ap pran 50, kite 50, fè bouyon an dekwa, mete ladan, mete anba chodyè a pou rès rete pou demen si Dye vle. Èske w wè m sanble a 100 goud? Di m non. 50 goud la pran ladan, 50 goud. Sa e bagay nèg visye ap fè la, bagay sa e lakay ou pou te rete wi, gade yon zen. Baz, m gen kondisyon manje m pral manje lakay ou, m pa bezwen anyen. Diri a pou ou, mwen pou yon ti bouyon wi. Ah, diri a pou ou. Wi. Apre sa, bouyon an mete rès la anba koupe pla, nan chodyè a. Demen si Dye vle pou nou chofe. Gade, ou wè m sanble a timoun piti. Ou va fè bouyon an? Tèt kabrit de piman. Gwo jodi dimanch sa la. Wi, sòs pwa. M ap mennen madanm mwen manje. Wi, diri a gentan kwit wi. Diri a gentan kwit cheri. Gen diri vre. Men, pran 50 goud. Kite 50 goud demen si Dye vle. Demen lendi, w ap pran 25 goud pou fè yon ti diri a pwa, epi kite 25 goud pou madi. Pa fè m bagay konsa tande. 100 goud ap lonje ban mwen gwo jodi dimanch sa la, sa m pral fè avè l? 50 goud. Sa m pral fè avè l? Gade men, 100 goud. Sa m pral fè avè l?